Direktè mande 2, 3 jou, yo pa jwenn manje. Rasyon ki te genyen an, donk l fini yè. Men, donk, difèt ke responsab lan te rele m, li te di m sa, e m konnen tou, prizonyè yo, prizonye yo, se sè nou, se frè nou, e mwen lanse SOS lan a la popilasyon gonayivyèn, pou yo kapab wè de kèl mezi yo kapab ede nou avèk dè pwodui alimantè pou ke zanmi nou yo ki nan prizon an, yo kapab jwenn dekwa pou yo nouri an se sans. Sa k pase egzakteman? Pa t gen manje menm ditou oubyen ki kote blokaj la ye? Bon, se paske kantite ki te vini an, li fini. Malerezman, avèk twoub ki genyen nan tout repiblik la, sa koz ke Pòtoprens pa ka rantre Gonayiv pou ke yo vin apwovizyone donk depo ki te genyen nan prizon sivil Gonayiv la. Ebyen, ipso facto ke responsab kwizin nan wè sa, ebyen, piske yo konnen prizon an se sou kont komisè di gouvèneman li ye, ebyen, li te fè m pa yè swa, e maten an, mwen te voye mesaj la, e Dye swa louwe, depi maten, popilasyon gonayivyèn nan, li tande mwen, e m kapab di pou jounen jodi an, ebyen, prizonye yo, y ap manje, paske moun Gonayiv tande m. Sa vle di ou resevwa, ou kòmanse resevwa kèk moun ki reponn a lapèl? Depi maten, mwen kapab di w, mwen resevwa moun ki resevwa, ki tande mesaj yo, e yo pote diri, yo pote pwa, yo pote lwil, e mwen vini la, se jis mwen vini konstate rès bagay ki vini dèyè do m yo, e difèt ke te genyen kèlke polisye ki potko okouran de inisyativ lan, ebyen, mwen vini la nan prizon an pou ke m kapab fè yo pa de sela. Osito ke yo wè ke moun yo vini, pou yo fè yo rantre nan prizon an, pou yo vin bay sa yo, sa y ap bay la. Gen pwoblèm dlo tou, èske pwoblèm sa a kòmanse rezoud? Non monchè, gras a Dye, sa m pa fè dyòlè. Men, di moman ke komisè Vanel Amizial pale avèk popilasyon gonayivyèn nan, yo tande m. Yè, mwen te jwenn posiblite pou m te jwenn yon gadafoun dizèl. E mwen te divize l an de. Mwen te bay mwatye pou yo te monte dlo nan ponp yo. Paske si w ap swiv la, w ap wè ke tout resipyan ki ta dwe gen dlo pou moun yo benyen an, yo genyen l. E maten an tou, mwen rele yon lòt zanmi ki genyen dlo trete, ebyen zanmi sa a, li voye dlo trete se pou mwen. Donk m kapab di nou la ke mwen pa genyen pwoblèm ni dlo pou yo benyen, ni dlo pou yo manje, e donk pou yo kapab bwè. Komisè, nou ka fè yon ti tranzisyon tou kout. Pandan moman manifestasyon yo, ki bilan ki fèt? Èske gen arestasyon? Èske gen moun ki blese avèk bal oubyen moun ki mouri? Monchè, mwen poko kapab ba ou yon bilan nan sans sa a. Paske travay pa m nan, li poko fini. Paske lòske ou pale de piyaj, e sitou dè enstitisyon etatik e prive, ebyen fòk ke komisè a li mete pye l atè avèk lapolis. Sa fè ke pou le moman, m pa ka ba nou bilan. Rete tann, bilan ap vini. Men èske gen de bagay ke nou jwenn, de moun ki pote bay vini oubyen gen de moun nou konnen lakay yo ki te sere de kèk bagay nou kòmanse al pran yo? Monchè, mwen te voye depi vandredi, mwen te pale su radyo Pyramide, ebyen mesaj sa te kòmanse pase. E mwen te pale nan yon lòt stasyon ankò, mesaj sa yo te pase. Sa fè ke depi nan samdi, nou kòmanse ap rekipere de materyèl didaktik pou ke nou kapab remèt yo avèk direksyon lekòl sa yo. Ta gen 2 zam yo t al depoze nan stasyon radyo, nou okouran de sa? 2 zam sa yo, mwen deja rekipere yo, yo nan SDPJ, e yo pou ke yo kapab analize yo pou yo wè ke èske moun sa yo te genyen otorizasyon pou yo te genyen zam sa yo. Si yo genyen otorizasyon, y a vin pran yo. Men si yo pa genyen tou, nou pral kesyone yo nan sans sa.